Se pa pòv mwen pòv m ap mande. Se relasyon lwayo m ap chèche. Konpè Zako? Sa k ap fèt la anba? W ap bòne jaden an? Ebyen, se mwen menm, nan jaden kawòt mwen anba, lè m rive m jwenn kaka zonbi nan jaden. Fò m konn de ki mannyè, de ki mannigans, kouman kawòt la fè gen kaka zonbi ladan l. Pase, mwen menm se nèg ki chaje rayiman. Men m ap manje tout. Pa nan kaka moun. Kouman yon jaden kawòt fè gen kaka zonbi ladan l? Hein? Men sa k pase, sa k pase menm? Enben, sa k pase? Avantyè la, pandan m leve m pral jete pise. Yo tonn yon poud pou mwen devan pòt lakay la wi. Ah ah! Yo sann poud la. E, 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 konpè, m pral gaye bagay la la nèt. Enhen, yo sann poud la anba. Yo vle rayi m paske y al sonde m, yo wè yo pa ka pran m. Ou konnen isit, depi y al sonde w, yo wè yo pa ka pran w, yo rayi w. E yo di se malfèktè m ye nan katye a. Men konsa depi yo sonde w yo pa ka pran w. E yo pa ba w lòt non ke malfèktè. Oh, yo di e dyab m ye. Men, Jezi konnen. Lesyèl konnen. Oh, lesyèl konnen se malfèktè. Anpa, mwen menm wi. Malfèktè mwen menm wi, anpa. Oh, mezanmi. Sa k ap fèt piti? Sa k pase w tris konsa menm? A ou konnen menm, pwoblèm fanmi an, nèg pa ka al lekòl la. Se sa menm pwoblèm la. Pwoblèm fanmi? Lè w di pwoblèm fanmi kòman? Paran w, yo pa an mezi pou yo jere lekòl ou? Wi frè m, tounen pou lajan. Kèt. Epi y ap pase sa yo. Bon, ou ka fè m jwenn a paran w? Men m wè w toujou bò lari men fòk ou chanje teni an men. Se vre paran w ka ap viv yon vi mizerab men se jenn ti gason w ye menn. Monchè konpè Zako, mwen menm m nan bouk la. M pa pral kòmsi fè e mete divizyon nan mitan moun nan bouk la. Monchè konpè Zako, tout bagay sa e pa lòt moun k ap fè nou yo non. Se Jera wi. Eh! Se Jera? Jera wi k ap fè sa. Ala kaka! Jera nan bouda m toujou. Bon mwen menm ki pwoblèm ou gen avè m? Kilè sa m al nan jaden an e pa de bagay misye pa di m non. Ay men anba. Mwen menm li di m pase pou l pa ta manje w li ta pito fè rache w. Ah Jera! Jera bon non Jera gentan. Bon e e e sa ke y ap di malfèktè a wi anba. E sa ke y ap di malfèktè a wi anba mi. Eh mwen menm y ap di malfèktè a, ou tande Jera di l ap manyen m. Bon, e wè se zòrèy ou k bò, Jera di l ap manyen m. E mwen l di sa menm wi. Enben, e ban m di w, se pa m, se pa pa l. E se konsa yon nèg pale. Jera, te gen yon bèf, Jera vin kote m, Jera di m, l ap ban m gade bèf la. Di Jera, sèlman mwen menm m pa pral gade bèf pou moun non. Pase m konnen se rayisab yo ye nan zòn nan. E ou sonje sa k te pase Masèl nan bagay istwa bèf la. Wi. E, bon, ban m kite pawòl Masèl la. Ye, kounye a, Jera di non, Zago, se konpè m ou ye depi lontan, e se mwen k ap ba w gade yon bèf, p ap gen bagay konsa. An pami, m agrese bèf. M achte yon wozo kasyo a, youk ka mete nan m poko peye wozo a. Bèf la fè sizan nan men m, bèf la pa janm plenn, pa janm dekouraje. Lè Jera vin plenyen lakay la, si se yon ti grenn magi sèl m ka ba li, m ba l yon ti grenn magi sèl. Li retounen vin plenyen ankò, si se yon vye boksè m gen k fini m pa mete ankò m ka ba li, m ba li. Eh! Èske m gen anyen a repwoche anba li? Non oh! Eh! Lòtrejou Jera vin lakay la, Jera tèlman plenyen, Katilo, se yon vye chemiz m genyen. Yon vye chemiz m te kite pou m t al nan maryaj ti konpè anlè a. M rale l m ba Jera. Jera kontan. Èske kounye a la Zago gen chay a pote? Èske m gen kont a rann? Men, konpè Zago, eskize m wi. M tande tout sa w di a. Chak kou mouche vini ou di ou ba l bagay. M ba l yon bagay. Men tankou ou menm, konpè Zago. Se yon ve ou pran? Kouman? Èske se yon ve ou pran? M pa janm pa wè kouveli sa yo sou ou konsa epi tou santi pa tou santi payizan bagay men pa gon jan pou ye konpè Zago. Kounya kon lagèt marenn ou tande. Kon lagèt marenn ou tande. Kouman w ap vin di w wè kouveli sou mwen an? E pa michon frekan li ye mesye. E ou menm? Sa yo janm sot sou ou? Non, pa fè sa, konpè Zago. Pran sant mwen. Pran sant mwen, konpè Zago. Mwen menm sant lan, e pa e manman m ki pa t peze tete m. Tout sa m fè pou m wete sant lan depi solèy leve, se sant lan leve a tout solèy la. Enben se zanmi nou yo pa kab di bagay konsa. Konpè Zago. Men pa gen de chwa men e sa mwen m ka fè wi. Non, pa t kesyon e sa w ka fè men gen ti aktivite ou ka toujou jere men. Konprann? Monchè, men sa m ap fè pou ou men. M ap jwenn avèk paran w, m ap gade kòman m ka ba w soutyen pa m men. Paske, se vre, jounen jodi a, peyi nou pa ofri nou anyen, men se nou k pou met tèt nou ansanm men, pou n wè kisa n ka fè. Dabò, yon jenn ti gason w ye, men sa ka rive pi devan, ou kapab vin yon bagay menm ou menm ou pa t atann avèk sa. Ebyen, ki kote w abite bò isi a la menm? Dèyè la m. Ok, bon. M p ap twò gen tan pou m ta fè w tou mennen m kot paran w non. Men, m gon travay m pral fè la. M panse an retou, sizoka m jwenn ou la oubyen m a mande w moun nan. Kòman w rele menm? Kelly. Kelly. Ebyen ok, m a mande pou ou nan zòn nan, epi m panse ke m ap jwenn kay ou kanmenm. Ebyen, pran kouraj piti. De tout fason menn, ou konn kijan lavi a ye deja menn. E fò w pa panse twòp menn. Antre, al chanje w menn, epi gade kijan w ka debouye w, epi m panse an retou, m ap gade sa m ka fè pou ou. Ebyen ok Kelly, pa gen pwoblèm. Ya. Se o. M pa, m pa. Enben, ban m fin ba w doub la non. Kounye a, lè mouche vin dèyè bèf la nan men m, mouche, bèf gentan plenn. Mouche di m li gen pwoblèm. Kounye a, m di, enben, si w gen yon pwoblèm, vann mwen bèf la, paske se vann ou pral vann bèf la. Èske m gen, èske m mal di la? Non, mouche pa di m bèf la plenn, bèf, li di m bèf, bèf la pa janm, li pa janm pran parèy menm. Non, bèf la plenn. Tounen vann mwen bèf la plenn. Lè l pran bèf la gwo plenn, wi. Men sèlman bèf la p ap ka akwoche, non. Sa k fè sa? Hein? Li p ap ka akwoche. Bèf Jera p ap akwoche. Bon, ann kite sa. Kounye a la, lè Jera pran bèf la nan men m, m di Jera, li pa benyen ban m pòsyon pa m, li mèt pran bèf li. E m te di l, si se yon pwoblèm li gen, vann mwen bèf la, lè bèf la ap fè pitit, epi m a vann ti bèf la, m a peye l kòb bèf la. Li pa dakò. Li pete kabouya avè m. Epi kounye a la, e konsa bagay la te pase. Men sèlman bèf Jera pa ka fè pitit. Antoulèka, e jan m ap viv, bèf Jera p ap fè pitit. E jan w wè m di w la. Men m la nan bouk la, m pa rantre nan bagay moun. E menm konpè Jera vin nan bouk la, se tonbe ouvè kò l, ponmen kò l. Se li menm ki Z, se li menm ki B. Li ki te gen anpil jaden, tout bagay. Mache don nèg, se li ki pi gwo, pi gwo toryan nan zòn nan, wi. Se sa l di, wi. Wi, men kilè sa? Li di se charite pou n mande w, se avè l pou n vin travay. Jera k di sa? Bondye wè. Bon, mwen m devan Sen Baltaza la. Si mwen mande Jera charite, mwen menm pito pran yon manchèt mwen m koupe tèt mwen ankò. Pou m ta vin mande Jera lacharite anba mi. M pa rete. Se ou k pou mande Jera lacharite. M pa rete non, konpè sa, paske se ou k toujou sou mande. Se ou k pou mande Jera lacharite. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E menm m tèlman frèt la, m ap antre la m al pran ti chofay. Anben, anben nou rive pi ba non. M a tou pran ti tabak kay Lomèn nan. An n ale non. Anba mi monchè. Gen de kaka m p ap pran nan mon nèg monchè. Gen de kaka monchè. Nèg sa se papa l monchè. Yeah, yeah, yeah. Oh! Ki Jeff? Gen la. Sa k gen menm? Fè kèk jou wi. Ah, monchè mwen ton di sa fè gen vè, dat m ap chache w tou non anvan. Se vre, men m tou poutan m tou vin nan zòn nan. Monchè m bezwen w men, antanke yon nèg m toujou fre men. Monchè m gen yon ti travay la menm. Se vre, ki jan de travay? Bon travay, pa travay ou pral pran pakèt fòse men, bagay klasik. Ya, sa w panse? Ben, ou mèt pale m ap tande w. Monchè, travay la kisa l ye menm? Konnen mwen toujou fre, wap gade la bay. Ou konprann? Ou konnen bagay ka mache sal. Men monchè men nou konnen, fò m met plis bagay men. Monchè m gon yon bagay m anvi entegre w m pa konnen kòman w ka di sa. Se yon ti travay men li trè senp. Dabò m gen de pil manch mwen la, ou konprann? Sa di mwen m pa pase mizè. Pou m gen sa w renmen wè. Donk ou wè m met bagay byen chè. Nou pa, monchè, bon, m ap vin klè avè w. Men kisa bagay la ye? Monchè, m gen yon bras menn, yon dil, m bezwen pase menn. Antanke yon nèg m toujou wè sou katye a menn, sa w wè si nou ta fè dil la ansanm menn? Monchè tande baz. Se pa vle m pa ta vle ladann avè w non. Men sof ke m konnen jan de bagay sa yo moun de byen pa fè. M konnen, monchè. Ebyen, w ap toujou still moun de byen an, man. M dakò sa w di a wi, m ap toujou still moun. Se on bras n ap jis fè, man. Ok, m dakò, men tande. Monchè, m eseye konprann ou, men jan de dòmi sa yo, m pa ladan. Ou pa ta renmen pi fre, man. Ou pa ta renmen menm jan avè m, man. Tande, tande, m ap pale fò, tande m. Se vre m ta renmen pi fre, m ta renmen ap woule machin, woule moto. Men m panse si m ta aponyèt mwen, l ap ankò mye. Pase nan lavi sa, lè ou rive vit la, sosyete a pale w mal. Alò redi a, se de bagay diferan. Konprann men, sosyete a se sosyete a, ou menm se ou menm men. Ou menm se ou menm, men e ou sosyete a pral jije. Fòk a konprann sa. Wè sa m di w la wi. M panse men, Jezi pa lwen tounen men. Bagay gad krim k ap fèt nan peyi a. Kounye a nou nan yon fonksyon tranbleman de tè epi je n dòmi. M panse si w te ba Jezi lawou, sa t ap ankò mye pou ou. Lè sa w ta rive pi vit. Monchè, se jan m di w la menn. Bagay bras la cho men. Sèl lanmou m te gen swa la ye. Dezole, m p ap ka fè anyen pou ou. Ah monchè Louis Jeff monchè, fè yon panse menn. Non, tande. Ase mwen, depi m fèt e leve m leve menn. Gen kèk bagay m p ap ka foure men m ladan l. Pase, nòmalman, depi w kwè nan Bondye menn, kèlkeswa jan, kèlkeswa fason, m panse w ap rive kanmenm. Monchè. E, e, e mi ok anpa. M ap di l sa. Sèlman, e, sonje retire bèf la nan galèt la mwen tande. Ebyen, e. Konpè Zago kòman w ye? Kolagèt marenn ou monchè. Di m bonjou ankò m koupe tèt ou. Monchè mèsi. Frekansite kote w ye. M chanje, mèsi frè. E, ou fin vòlò bèf mwen. Ou fin vòlè bèf mwen. Ou vin ak, e men ou gen bandi dèyè w la. Ou gen nèg a zam. M di w m p ap okipe. Dayè, ok. Bonjou pou tout moun, monchè m di w bonjou. Eben, non, eben, se voye yo voye w devan. Kòman voye? Se voye bandi voye w, w ap mache a bandi, w ap mache a bandi. Eh, se tèt mwen w vin koupe la Jera. Anmwey! Anmwey! Men Jera vin koupe tèt mwen! Woy! Anmwey lasosyete! Woy! Ala kaka! Ou fout vin vòlò bèf mwen, w ap vin di m bonjou nan wout. Bonjou de kyèl? Bonjou de ki lakèl? Frekansite kote w ye? Bon di m bonjou. Nenpòt lè w jwenn mwen nan wout, ouvè dyòl ou di m bonjou m fout koupe tèt ou doubout. Frekan! Frekansite monchè. W ap di m bonjou, ala kaka. Enben se jan m di w la menn, se te yon pwopozisyon m te fè w menn. Bon de tout fason mwen se yon pakèt bagay chit w ap pale m Jezi. Enben, Jezi a ba w rad menn, Jezi a ba w kòb, ou konprann? M dakò men sonje Jezi pa lwen tounen. Ah bon ok pastè. Enben ok. Lòt semèn nan wa vin preche bò lakay la. Ah pa gen pwoblèm, depi m nan Jezi, depi m kwè nan li. Ah bon ok men. Enben ok. Ya. Ok. Pa ret sou ou tande men. M te panse w te pi orijinal wi men. Pa ret sou ou tou. Depi m kwè nan Bondye m lan. Ah ok patnè, pa gen pwoblèm. Ah bon ok baz. Kwen de kanabou, kwen de kanabou chè rèste nan baryè. Ala kaka. Kwen de, e bèf la tèlman kontan wè m kou l wè m li pise. Gade lajè bòbò, gade lajè bèf m posede jounen jodi a. Jera, ti kokorat tankou Jera, ti vòlò kòdin tankou Jera. Jera andwa panse se li menm ki ta ka fè m manyen yon kòd bèf. Jera panse se li ki ta ka fè m manyen yon kòd bèf. Pandansetan, Jera pa konn sa m ap regle non. Talè la, ou pral pran towo la. Jan m wè bobo, jan m wè bobo la ye la. Ou se bèt ki mande towo. Ou se bèt ki tèlman mande towo. Nan yo la, se ka Elisòm nan m pral avè w. Se ka Elisòm nan m pral avè w. Wò, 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 ala kaka, ala kaka. Enben, enben, w ap bat mwen. W ap fout bat mwen. Hein? Enben, yo monte w. Yo. Hein? Ou kwè se vre? M ap fout yo kou. Yon de bèt sa yo, yo pa mande zanmitay. Wò. Vini, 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 cheri, vini. Hein? Hein? Li pa mande zanmitay. Se pa bèt ki mande zanmi kay. M ap detire w. Pase yon mwen alò soti pou. Se kay Elison m pral avè w la. Pou al pran tou. Yera ap radote. Yera gen bagay Yera pa janm konnen. Yera pa konn kouman m fè bagay yo. Pou kòb la rive nan jaden bòs la la. Pa kwè. Gade, de pastè. Nan mwen ti bèt de pastè pou. Mwen de kaka pou chè. Reste. Oh, oh, oh. Yoni. Sa k ap fèt la, Sa k ap fèt la, ti Yoni? Nou poze, wi. Ki bon van k voye w la, piti? Ah, mwen menm, depi w bezwen, ou vin chache. Ah, monchè, lavi pa fini. Kou wè a, jan m di w lavi pa fini an. Jera an dwa panse, depi l te pran bèf li a nan men m, m pa t ap ka pou ti yon bèf. Jera wè m, li pa konnen m non. Men a sal wi. E bon bagay m te vle fè non. Men a sal wi sa k ka fèt la. Anfòm. E li ki te ban mwen, m pa t ka pa pran. Ou konnen m avè l mwen rete. Se li ki te fòse w pran bèf la? Wi, li fòse m pran l. Bon, l di m se ou k ap fòse l. Ou di l konsa o si l pa ba w bèf la, e ou p ap ka ret rann li sèvis ankò. E pa vre, e pa vre, e pa vre non. M te di l konsa, m konn kiyès ou ye, ou se yon moun ki dwòl, m p ap pran bèf la. Li di m non, mwen pa mele avè w ankò. Gade, ou wè bèf sa k nan men l lan, li pa ka fè pitit non. Men manman vant bèf la mare nan pòch mwen la. Pou bèf Jera ta fè pitit, fò m ta mouri wi. Ala kaka. Bèf Jera pa ka fè pitit monchè. Se sa kè ki dire on moun ou fè tout sa w fè w pa ka fè malere soufri. Paske m pase anpil mizè pou m posede byen. Èske w konprann sa m di w la? Eben, an pasan de la, ban m di w pawòl non. On bagay m bezwen pale ansanm avè w konsènan de Jera. De Jera toujou? Wi, on bagay m bezwen pale ansanm de Jera la. Aben, vini nan lonbray la pou n pale monchè. M ap chita. Vini non, ou mèt pale avè m. Sa k pase? Bon la. Ou mèt pale avè m. Bon, kòmsi ou veye, ou konnen kòmsi moun nan zòn sa yo tripotay anpil. Ah, se, non mwen, depi yon moun fè tripotay sou mwen, m ap manje l monchè. E nan bout kason m ye wi. Bout kason pa nan kaka a moun non, pitit. Hein? On moun ap fè tripotay sou lago loray. Nou vann monchè. M ap vin ak yon patnè m la, yon patnè m se bon zanmi m li ye. Non. Ou wè nan liy li mennen m la. Ou konnen si w ap vin kote m, si w ap vin a moun se pou w te gentan di m sa davans. Non m di w m t ap vin a yon moun. Men e bon zanmi misye ye. Depi lè m vin bò sa li ka avè m. E nan liy mwen misye mete m nan, li ka bon mwen. Ok. Li ka bon mwen. Jera li menm, li pran m nan alkò, li mete m nan yon kwen. M pa janm ka fè son sot la la. Monchè bouch ou anwo, bouch ou anba. Ben, sa m ap di w. Sa vle di tout tan. Non, se konsa Jera ye. W ap wè menm bèf Jera te ban m gade a. Sa k fè Jera pran bèf la? Se paske Jera wè bèf la pral plen, li pral fè pitit. Si bèf la fè pitit, m ap gen ti bèf. Èske w konprann? Nenpòt ti fanm ki mande m yon ti bèf, m ap ka ba l yon ti bèf. Kounye a, Jera santi l gen gwo kè poutèt ti bèf m pral ba ti medam yo nan zòn nan. Jera, kè gwo, Jera gwo, l pran bèf la nan men m. E Katilo, manman, m di w man, e manman vann bèf la nan pòch mwen. Se kou m mouri pou bèf Jera fè pitit. E kòmsi mwen m pa p pou se tou, si manman lanmou, m pa ka pa anyen. Bon, e m pa konnen. Se a Jera m gen, m pa ka. Ou wè patnè m nan? Misye kòmanse jwe. Bon, misye di l ap voye m nan kou anglè. I need some money now. Wi, some money now. Li di m konsa pou m di I need some money now. I need? I need some money now. Gon ti fanm ki te rele Anit. Monchè, ti fanm pandan w ap di sa, gon ti fanm ki rele Anit. M ba l 35 pyas. Pandan w ap di I need some money an. Kounye a la, Anit lan vini la. M ba l 35 pyas pou yon lonje. Lè a m pase nwit. M pa ka rete. M fè demi lonje. E kwè manzè al a rès kòb la. Se bawon m ap lage nan mouda l pou l pot rès la. I need some money, e pa de Anit sa w ap pale. Misye di m pou m, li di m konsa m dwe bezwen kòmsi I need, I need some money now. I need? M dwe bezwen lajan, kounye a la m bezwen lajan pou m fonksyone, pou m viv alèz. Ah, se sa w di nan lang pa nou an. Wi, sa l di. Ala kaka, gade kouman l sanble Anit. Enhen. Kounye a la, sa w bezwen fè la? Anit, lè w di Anit la, se non Anit la. Anit la, on non fil yo. Eben wi, e pa Anit non, repete la. Sa m ap pale la, m pa. Amen. Se m pale, di m pale, m ap pale ankò, se m ap pale. Amen, Johnny, pale non. M di w konsa, I need some money now. I need some money now. Patnè di m pou m di I need some money now. Wi, nan lang pa nou, ou bezwen anpil lajan. Anpil lajan. Amen, si w bezwen lajan, se Jera pou w pase. Jera pa yon moun ki dwa, se papa l li te vann pou l fè siksè. Ou menm si w bezwen lajan, se pase pou w pase Jera. Ou gentan wè byen wi, ou gentan wè byen, paske sa m rive nan mwen la menm. Ok. Jera, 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 misye vin vi pa pati, li pral pati la menm. Ah! Jera pral pati? Ala kaka. Depi Jera pati, l bliye w wi. Depi Jera pati, se dèyè rezidans li l prale wi. Jera bliye w wi. Ou wè menm bagay sa m te di, m ap fè alyans ansanm avè w kounya paske m gentan wè e bò kote m, e bò kote pou m prale. Depi ou gen menm kè avè m, ou vle vin jwenn papa w. Paske depi sou bagay bèf la. Misye tè a m te di m pa p benyen bagay sa, li di m non, jere yo. Jera se nèg ki ipokrit, se yon nèg ki trèt. Oh! Bon, wè, wè, wè. Jera se konsa Jera te ye avè m, ti 4-4. Jera, wè. Depi ti 4. Jera, m di w bagay, Jera gen kòb li ki sot lòt bò. Depi nan pral pati gen kòb. Li di, m wè, ou pa ok, m ap fonksyone konsa. Wi. Ah! Ala kaka! Ala son festival ki nan bounda, Johnny. Bon, bon, li pa janm achte anyen. Ala kaka! E men lè nan nwit, jenn gason oubyen fanm yo pa take bounda, pitit. Pa di bagay konsa. Ah! Ah, men se menm ekipman ou met avè. Non, m pa gen bagay. Ah, Jera t mete w nan nivo sa. E sou gwo machin m pral jwe, Ah, men sa w fè. Vin kote m nan Peristil la samdi maten avan solèy kouche, m ap fè yon bagay pou ou. Ban m di w pawòl, papa. Sa l bay mwen, m avè w wi. Ah, monchè. Si misye fin vann. Bon, Jera de aga avè m, mwen. E ou k ap pran zonbi a, m pa konn anyen pa pran zonbi. Non, e depi w vann moun nan, se ou k pou leve l wi. Ah, w ap montre m kòman m leve l? Bon, m ap ba w, m ap fè lekòl avè w. Padon, mesye. Salut, mesye. Bonswa, gason. Kòman w ye? Vrèman, fò m ta atann w ap pran ti pipi la. M p ap pipi non, m ap manje. Manje, m ap manje. Oh, ok. Etan done ke mwen menm, m sot Pòtoprens. Kote w soti? Pòtoprens m soti, epi m ap jis mande w yon ti enfòmasyon la. Enfòmasyon? Ki enfòmasyon l ta ye la? Wi, silvouplè, konpè Jera m bezwen la. Konpè Jera? Wi, konpè Jera, yo ban m yon kondisyon pou m ba li. Kiyès k ap mande m konpè Jera? Non m se Johnny. Johnny. Men ou pa, e pa moun ki nan gang yo ye? Non. Ay mwen cheve w on jan, zanno nan zòrèy. Non, zanno. Ou pa nan gang nan? Non, zanno nan zòrèy pa. Non, Pòtoprens kounye a sa ka fè aktyalite gang. Monchè, m pa konn mesye sa k rele Jera, tande papa. Non, e se. Non, non, e konnen m pa konnen l. M di w m pa konnen l, frè m. Son on papye trè enpòtan pou. Monchè, bon, m pa konnen l. Kontinye, mande nan zòn, petèt pi ba, mande pou wè. Ah, enben ok, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. E, mouche! Tèt djanm djanm! M ba l non, m ba l. Ok, m ba l Johnny. Pou leve zonbi mouche pa yon bagay ki difisil non, 7 grenn dyagit. 3 anba pye gòch li, 4 anba pye dwèt li. Epi w ap fout mouche baton nan mouda l. Vakabon pa leve vakabon sa. Fò n kale misye anpil. Oh, ala kaka. N ap kale mouche, monchè.